salitasyon spesyal a tout zanmi k ap gade videyo sa. Medam e mesye, ou konnen te gen reyinyon ki te fèt nan Nasyonzini, kote ke anpil nasyon te la, prèske lemond te reyini, yo t ap pale. Men sa ki te primòdyal nan reyinyon an, sa ki te pi nesesè a, se lòske gen plizyè peyi ki te kanpe k ap defann Ayiti. Men dosye lensekirite Ayiti avèk tout kriz l ap travèse te primòdyal nan reyinyon sila. M ap pote sa ki esansyèl paske nou gade sa deja sou anpil medya, m ap pote lesansyèl pou nou. Men sa ki pi enpòtan, se lòske se dosye Ayiti yo mete e ki gen kòm preyokipasyon. Men bagay nou pa t janm ka panse, gen reprezantan peyi Larisi a ki frape Loni, ki frape Lèzetazini fò, yo fè konnen ke kriz k ap travèse nan peyi Dayiti la, depi kèlke tan pase, donk Nasyonzini pa abòde dosye a byen pou kapab pote solisyon pou peyi Dayiti. Sa se reprezantan peyi Larisi a k ap pale konsa. Sa ki enpòtan toujou, ou konnen gen pwoblèm antre Lèzetazini e peyi Larisi, yo pa zanmi, ou konnen pou kesyon de gè an Ikrèn nan, e 2 peyi sa yo se pran m a pran w, se yo lè w pa kwè, youn mete men nan kòlèt lòt. Men, peyi Dayiti, fòk mwen onèt avèk nou, peyi Larisi panse avèk li anpil e yo renmen Ayiti. E deja nou konnen gen lidè nan peyi Dayiti, pa egzanp, ansyen senatè Moïse Jean Charles, ki renmen Larisi, e ou wè li ap fè manifestasyon pafwa pran drapo Larisi ap mete anlè, e mete drapo ameriken anba. Donk, pou rezon sila, reprezantan peyi Larisi a kase mete nan bòl Lèzetazini, frape Lèzetazini, di anpil pawòl, okontrè, yo pa gen volonte pou kapab ede Ayiti. Yo rale peyi Ikrèn mete anfas e yo rale peyi Dayiti mete anfas. Reprezantan peyi Larisi a fè konnen ke Ameriken, gade mezi kantite depans ke y ap fè pou peyi Ikrèn. Gade kantite lajan ke y ap depanse pa semèn, pa mwa, pa 15 jou pou kapab soutni Ikrèn nan batay la. Dè milyon, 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 milyon dola ap gaspiye. Kanta sa ki rele tank Lèzetazini ap voye bay Ikrèn, se pa pale. Donk, reprezantan Larisi a rale Ayiti, li di, si n ap fè bagay yo, an nou fè yo dwat. Donk, ann pa fè diskriminasyon, e si n ap sipòte peyi demokrat yo, ann sipòte yo, paske Ayiti pa ka nan eta sa la, lapolis pa gen materyèl, pa gen lame Dayiti, pa gen wout, pa gen enfrastrikti nan peyi, pa gen anyen ditou, epi nou di nou se zanmi e Ayiti. Monchè, reprezantan peyi Larisi a, m pa ba w manti, li pwofite li kase mete nan bòl Lèzetazini an piblik devan tout moun. Epi lè fini, yo touche dosye lasasina ansyen prezidan Jovenel Moïse la, li fè konnen ke, sa se reprezantan Larisi a, m ap rapòte w sa ki esansyèl ki te diskite nan reyinyon an. Te gen anpil moun ki pale, men m pran lesansyèl. Okontrè, reprezantan peyi Larisi a fè konnen ke se pa pou dat yo asasine prezidan Jovenel lakay li, li gen 14 mwa, Lèzetazini pa gen volonte, pa gen konsepsyon pou kapab rann jistis. E reprezantan Larisi a fè konnen tou, moun sa yo, tout koupab sa yo, yo dwe sibi yon pèn. Tout moun ki te enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse, reprezantan Larisi a mande pou yo kapab sanksyone moun sa yo, pini moun sa yo. E li fè konnen ke Lèzetazini bò kote pa l k ap mennen ankèt, k ap trete dosye a tou bò kote pa l, paske gen ankèt entènasyonal e gen ankèt nasyonal, li fè konnen ke pa gen volonte, pa gen demach, pa gen sousi, paske twòp mwa gentan pase, yon prezidan pa ka asasinen gen 14 mwa lakay li, e jiskaprezan, pou yo rete de bwa kwaze, yo pa janm di anyen, fè anyen nan dosye sila. Monchè, yè la, pandan yo t ap trete dosye Ayiti, dosye Ayiti a, monchè, anpil peyi pale pou Ayiti. Gen peyi Lachin ankò, yo pale. Men moun ki plis kase mete nan bòl Lèzetazini an menm, li palan de peyi Larisi, ki frape, nou konnen, fò nou onèt. Lè n ap pale de bay Ikrèn, nou pale. Men fò nou onèt paske Larisi, nou konnen li pa pè Lèzetazini, yo kanpe an piblik, yo lave, yo savonnen Lèzetazini. Medam e mesye, donk, e pandansetan, yo touche dosye e kesyon asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse la, monchè, yo enplike Lèzetazini, paske tout reyinyon ki t ap fèt se lakay li, e gen sèvis sekrè, e yo fè konnen ke ameriken, bagay la pa t ap ka fèt pou lajan ap soti nan lòt peyi, ap antre, san yo pa konnen kiyès ki voye kòb sa, pou kiyès, ki aksyon k pral poze. Ameriken te konnen. E yo fè kòmsi yo pa konprann, yo fèmen zye yo sou dosye a, enben, peyi Larisi yè la, li mete tout bagay deyò nèt, li deplimen tout nan dyalòg, nan konvèsasyon an, pa britalite, men avèk seryozite, sensèman, yo deplimen tout nan reyinyon sila. Vwala poukwa ke nou ka di ke Ayiti, nou konnen majorite Ayisyen, yo renmen Larisi. Men an menm tan tou, petèt li ka parèt enpe difisil, si se pou Larisi, li t ap gentan antre Ayiti, vin sipòte lapolis. Depi lè Moïse Jean Charles te senatè deja, Larisi te gentan pwomèt Ayiti anpil bagay. L ap ba yo materyèl, mete lame sou pye pou polis, udmo, ba yo inifòm, ba yo tout bagay nèt pou te sipòte. Malerezman, ou konnen, Ayiti k ap pran lòd, k ap swiv Lèzetazini, e ke l te vin oblije pa kapab. Bon, nan dosye sila, mwen menm tou m t ap byen, m t ap swete ke Larisi antre. Bon, m pa konnen èske l p ap antre, men an ka ou Moïse Jean Charles ta rive, an ka ou, tande byen wi, m pa di se li k ap prezidan non, men nou konnen paske li menm, si l ta rive prezidan yon jou, ke l vle ou non, nenpòt ki jan l ap antre Larisi isit. Paske pou yon peyi antre vin ba w èd, fòk prezidan an kapab bay e favè, fòk prezidan kapab siyen pou l kapab antre. Sinon li p ap kapab. Donk yè la, pandan m t ap fè yon videyo m ap pale de bay Ikrèn avèk yon kesyon de Larisi, gon zanmi ki parèt nèg la joure m nan kòmantè, m tou bloke misye yon fwa m mete l deyò sou medya sa. Paske avèk ou konn Ayisyen anpil nan pa respekte moun, m tande ap di moun kesyon de fan fan se moun pa w pa aji mal, donk mwen menm m ap respekte w avan tout bagay, ou menm tou respè pou mwen tou. M mete misye deyò paske l ap vin di betiz, e mwen l ap joure. Paske nan batay la li pa vle tande tankou batay ant Ikrèn e Larisi, li pa vle tande lè youn frape lòt. Si w pou Vladimir Poutine, men si Ikrèn frape fò, fò nou di Ikrèn frape fò. Si Ikrèn bonbade, fò nou di Ikrèn bonbade. Bon, ou konn Ayisyen kòman nasyon sa ye, e malerezman ou tout pa gen menm konpreyansyon. Donk jounen jodi a, e mwen m t ap swete ke pou Ayiti retounen sou de pye l, e peyi Larisi gentan pwomèt Ayiti y ap eksplwate richès yo gen sou sòl yo, an palan de gaz, e peyi Larisi te fè konnen ke si Ayiti pa pòv, li di si Ameriken, Kanada, Lafrans pa t apovri Ayiti, chak Ayisyen t ap gen aksè pou travay 100 dola pa jou, avèk petwòl ki gen sou sòl la, Larisi di t ap eksplwate richès sa yo pou Ayiti, e n t ap ay vann gaz nan tout peyi sou latè, gen kote ki pa gen gaz, lè sa Ayiti nan 1 an, nan 6 mwa, nan 2 3 zan, Ayiti t ap vin rich anpil e tout Ayisyen t ap vin jwenn travay pou yo travay nan peyi a. Sa se peyi Larisi e ki di Ayiti sa. Men malerezman, nou pa gen aksè pou nou kapab antre Larisi, e Ameriken pa gen, pa vle ede nou eksplwate richès ki sou sòl nou yo, pou nou kapab devlope tèt nou. Epi tou ap fè nou kado ti 3 milyon dola ameriken, e lè se Ikrèn se kout 500 milyon dola ameriken. Men jwèt la wi. Lè y ap fè Ayiti kado, yo fè Ayiti kado an 3 milyon dola ameriken, yo di pou la PNH, pou lapolis. E lè se Ikrèn, yo di se kout 800 milyon, kout 500 milyon, hein, kout 500 milya dola y ap voye, y ap debloke. Donk sa vle di ke Ayiti bezwen bon zanmi. Ayiti pa gen zanmi kòm Repiblik Dominikèn, Lafrans, Kanada, Etazini, sa yo pa zanmi Ayiti. Bon, petèt ke peyi Larisi ki, Lachin, Larisi e lòt, donk, ki swete ede Ayiti, men malerezman nou pa gen lidè, nou gon se bagay nou pa gen aksè pou n ta fè yo. Antouka, si n te gen aksè, mwen espere ke Ayiti t ap gentan lwen deja. T ap gentan lwen avèk kesyon de eksplwate richès ki sou sòl la. Men pou sa ki konsène Larisi, humm, yo savonnen Lèzetazini, e si yon jou Moïse Jean Charles ta gen chans rive nan tèt peyi Dayiti, si yon jou l ta gen chans rive, monchè pral gen yon batay k ap eklate ant Ameriken e peyi Larisi, bagay la p ap piti. Medam e mesye, m kontan wè nou anpil, m ale kite nou, babay. M t ap prezante nou sa ki esansyèl, kòman Larisi frape fò. pou kesyon Ayiti sa. Mèsi, babay, a byento. Pataje videyo sa si sa fè ou plezi, ou sou Mondial Info 9. Medam e mesye, ou konnen te gen reyinyon ki te fèt nan Nasyonzini, kote ke anpil nasyon te la, prèske lemond te reyini, yo t ap pale. Men sa ki te primòdyal nan reyinyon an, sa ki te pi nesesè a, se lòske gen plizyè peyi ki te kanpe k ap defann Ayiti. Men dosye lensekirite Ayiti avèk tout kriz l ap travèse te primòdyal nan reyinyon sila. M ap pote sa ki esansyèl paske nou gade sa deja sou anpil medya, m ap pote lesansyèl pou nou. Men sa ki pi enpòtan, se lòske se dosye Ayiti yo mete e ki gen kòm preokipasyon. Men bagay nou pa t janm ka panse, gen reprezantan peyi Larisi a ki frape Loni, ki frape Lèzetazini fò, yo fè konnen ke kriz k ap travèse nan peyi Dayiti la, depi kèlke tan pase, donk Nasyonzini pa abòde dosye a byen pou kapab pote solisyon pou peyi Dayiti. Sa se reprezantan peyi Larisi a k ap pale konsa. Donk sa ki enpòtan toujou pou konnen gen pwoblèm antre Lèzetazini e peyi Larisi yo pa zanmi, ou konnen pou kesyon de gè an Ikrèn nan, e 2 peyi sa yo se pran m a pran w, se yo lè w pa kwè, youn mete men nan kòlèt lòt. Men, peyi Dayiti, fòk mwen onèt avèk nou, peyi Larisi panse avèk li anpil e yo renmen Ayiti. E deja nou konnen gen lidè nan peyi Dayiti, pa egzanp, ansyen senatè Moïse Jean Charles, ki renmen Larisi, e ou wè li ap fè manifestasyon pafwa pran drapo Larisi ap mete anlè, e mete drapo ameriken anba. Donk, pou rezon sila, reprezantan peyi Larisi a kase mete nan bòl Lèzetazini. Frape Lèzetazini, di anpil pawòl, okontrè, yo pa gen volonte pou kapab ede Ayiti. Yo rale peyi Ikrèn mete anfas, e yo rale peyi Dayiti mete anfas. Reprezantan peyi Larisi a fè konnen ke Ameriken, gade mezi kantite depans ke y ap fè pou peyi Ikrèn. Gade kantite lajan ke y ap depanse pa semèn, pa mwa, pa 15 jou pou kapab soutni Ikrèn nan batay la. Dè milyon, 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 milyon dola ap gaspiye. Kanta sa ki rele tank Lèzetazini ap voye bay Ikrèn se pa pale. Donk, reprezantan Larisi a rale Ayiti, li di, si n ap fè bagay yo, an nou fè yo dwat. Donk, ann pa fè diskriminasyon, e si n ap sipòte peyi demokrat yo, ann sipòte yo, paske Ayiti pa ka nan eta sa la, lapolis pa gen materyèl, pa gen lame Dayiti, pa gen wout, pa gen enfrastrikti nan peyi, pa gen anyen ditou, epi nou di nou se zanmi e Ayiti. Monchè, reprezantan peyi Larisi a, m pa ba w manti, li pwofite li kase mete nan bòl Lèzetazini an piblik devan tout moun. Epi lè fini, yo touche dosye lasasina ansyen prezidan Jovenel Moïse la, li fè konnen ke, sa se reprezantan Larisi a, m ap rapòte w sa ki esansyèl ki te diskite nan reyinyon an. Te gen anpil moun ki pale, men m pran lesansyèl. Okontrè, Reprezantan peyi Larisi a fè konnen ke se pa pou dat yo asasine prezidan Jovenel lakay li, i gen 14 mwa, Lèzetazini pa gen volonte, pa gen konsepsyon pou kapab rann jistis. E reprezantan Larisi a fè konnen tou, moun sa yo, tout koupab sa yo, yo dwe sibi yon pèn. Tout moun ki te enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse, Reprezantan Larisi a mande pou yo kapab sanksyone moun sa yo, pini moun sa yo. E li fè konnen ke Lèzetazini bò kote pa l k ap mennen ankèt, k ap trete dosye a tou bò kote pa l, paske gen ankèt entènasyonal e gen ankèt nasyonal. Li fè konnen ke pa gen volonte, pa gen demach, pa gen sousi, paske twòp mwa gentan pase, yon prezidan pa ka asasine gen 14 mwa lakay li, e jiskaprezan, pou yo rete de bwa kwaze, yo pa janm di anyen, fè anyen nan dosye sila. Monchè, yè la, pandan.